dènye apèl pou nou pran ti bwek oditè. Bonjou. Bonjou. Sa va? Alezi pam, pam, alezi, alezi, fèmen radyo k bò kote w la. Ok, non, m salye prezidan Jovenel pou bèl travay l ap fè. Bon, m se moun kote Nòdwès, Kafolè. Vitye, Areyata, e Lanmò manje tout sa Kafolè nèt. M ta renmen konn kilè y ap met men nan travay sa, paske moun yo pa gen kote pou rete, epi nou ta bezwen wout, pon sou dlo, tout bak Sentàn sa yo, paske bak Sentàn se yon kote ki chaje pwogram, kòm se prezidan nou yo ki vin nan radyo pèp, tout pèp la kounye a vle eksprime tout sa yo genyen, m ta renmen pran nòt sou sa. WLKY Radio Piman Bouk pòt pawòl kominote an se mas pèp ki tap pale rès moun ki sou lin yo na pran ti pasyans pandan ke nou pral retounen mikwo a a son ekselans Jovenel Moïse. Ki di komisyon pa chaj. Yaswa lòske m te pale avèk ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe li te di m piman salye ekselans lan pou mwen nan radyo a. Aktyèlman mouche nan peyi Rwanda l ap tande. E mesye Lamothe, m fè djòb mwen. Nou gen dabò minis edikasyon an ki se mesye Pierre José Agénor Cadet. Misye se yon jounalis, ebyen pase 4 jounalis, li se li menm ki minis edikasyon an. Li te di m tou piman, salye prezidan pou mwen wi. M di pa m m ap fè djòb mwen. Gen delege depatman Nò a, ebyen mesye Antonio, li di m piman, please, se pou ba prezidan on lanmen pou mwen avèk tout 10 dwat ou, di l pou mwen i nan kè m, di l pou mwen depatman Nò a n ap travay lajounen tankou lannwit pou n fè kè l kontan pou djòb ke l ban m lan, pou l wè ke m fè travay pou peyi a, m fè djòb pou pèp la e m fè djòb gouvènman. Alò, Ekselans, mwen menm depi on moun ban m bay komisyon, m bay komisyon. Ekselans. Mèsi Piman. E nou konnen nou gen plizyè tèm pou nou te gade maten an. 3 nou gade deja, se kòripsyon an, se enèji ak sekirite. Men m ta renmen reponn kesyon yo dabò. Gen 3 kesyon ke m note la. Gon oditè ki pale de privatizasyon EDH. N ap travay paske gen 2 dekrè ki te pran sou administrasyon prezidan Martelly a ki pèmèt ke nou monte, gen 3 dekrè ki pèmèt nou monte e nou mete enstitisyon an sou pye ki pral jwe gwo wòl, wòl de regilatè nan sistèm enèji nan peyi Dayiti, se ANARSE, se Otorite Nasyonal de Regilasyon di Sektè Enèjetik. Ensesamman, n ap mete enstitisyon sa a sou pye. Se li menm ki pral jwe wòl sa a. Sa vle di nou menm se pa nou ki pral konnen si EDH pou privatize, men sa ki enpòtan pou m di tout moun k ap tande m la a, pwoblèm enèji a nan peyi a n ap rezoud li. Sa vle di m p ap fè yon manda 5 an pou m pa rezoud pwoblèm sa a. Mwen klè. Mwen vle pou tout moun konnen sa, o 7 fevriye 2022, pwoblèm enèji nan peyi a, l ap rezoud. Paske n ap travay pou ke jan pou nou rezoud li, nou rezoud li. Ou pa ka pale de enèji san w pa gen rezo elektrik. Ayiti pa gen yon rezo elektrik nasyonal jodi a. Yon bout rezo nou genyen ki soti Pelig, ki antre Pòtoprens, li konstwi depi sou prezidan Estime. Sa vle di nou pa genyen, nou ta bezwen 600 kilomèt rezo, nou gen 52 kilomèt sèlman. M pale de rezo wot tansyon. E nou bezwen plis ke 4000 kilomèt rezo mwayèn e bas tansyon. Malerezman, nou pa genyen sa yo. Men n ap travay pou ke peyi a gen rezo a dabò, paske li enpòtan. Dezyèmman, pou n pase de kontè pòs peye a prepeye, jan n te di l. E se apre lè sa a nou pral nan pwodiksyon, paske pwodiksyon an se dènye bagay ki vini nan si w bezwen rezoud pwoblèm enèji nan peyi a. Men malerezman, se pwodiksyon an, se li menm ke ann Ayiti, mesye yo te priyorize anvan. Oditè ki pale de gaz la pou ranplase chabon an, se de pwojè ke n gen n ap travay sou li ki pou pèmèt ke chabon de bwa ki jodi an prèske vann pi chè, paske yon mamit chabon prèske janm vann pi chè pase yon galon gaz pwopàn. N ap travay pou ke nou ta kapab mete nan zòn de konsomasyon yo, paske fò n pa bliye 70 pousan chabon ke peyizan an koupe, fè, li pwodui, se nan gwo aglomerasyon yo ke yo konsome. Sa vle di se nan vil Pòtoprens, gwo vil Okap. Sa vle di premye pwoblèm pou n rezoud, fò n rezoud pwoblèm randman ke chabon an bay peyizan. Sa vle di kisa l fè? Epi gade ki epòk ke peyizan fè plis chabon. Se lè lekòl pral ouvè, sa vle di lè nou pran mwa jiyè, out pou l prepare antre lekòl pitit li. E lè fèt desanm ap pral rive. Sa vle di, premye sa pou n atake, fò nou mete travay nan rejyon yo, ki pou pèmèt sistèm de rebwazman ke n ap pale, nou pral met sou pye la a, paske n te fè kanpay avèk li. Jodi a, n ap travay pou n wè si nou ta menm rive peye peyizan pou l plante pyebwa. Se sou sa n ap travay. Men nou konnen pou n fè l, se nou ankò nou tounen nan lit kont kòripsyon an. Fò n konbat kòripsyon pou n jwenn kòb pou n ka peye moun yo. Paske fò w mete yon pwogram pou peye moun yo an 2, 3 zan. Paske lè, ann pran Gran Sid, ann pran Grandans pa egzanp, si nou vle plante pyebwa ladan l, peyizan an, li gen pwoblèm jodi an. Si w ap ba l posiblite pou plante pyebwa lakay li, premyèman, gen yon bann pyebwa ki tonbe, fò w ede l pou koupe yo, pou retire sou tè yo. Kounye a pou plante, lè w pral plante a, li p ap ka tann pa egzanp yon pye lam pou l tann 3 zan anvan pou lam nan bon pou l manje. Men si Leta pran chaj, ou ba l, ou pa bezwen di kòmsi w ap peye l tankou ou t ap peye l salè minimòm, peye l tout kòb. Men ou ba l yon akonpayman. Se sa yo rele an anglè yon incentive ki pèmèt ke li menm li kapab sibveni a bezwen l pandan mwa a, dizon pandan 2 premye ane yo, epi pyebwa a gon kote l rive, li ka tann pou l kòmanse pwodui fwi, oubyen ou gen dwa rive pwogram nan jiskaske pyebwa a kòmanse pwodui. Kon l kòmanse pwodui a se moman la mentnan ou sispann peye l, mentnan pyebwa a li sèvi avèk li pou l vann sa l te genyen yo. Se sa ke n ap travay sou li pou nou fè ni rebwazman an epi pou n mete sistèm gaz la nan mitan tout vil yo. Pou litoral Ansafolè a, m ap di oditè a konsa, jodi a n ap travay pou ke nou rebay Ansafolè ri ke lanmè a manje a. Sa vle di se sa yo rele pwoteksyon litoral la. Men pou l fèt, jan nou te di l, karavàn nan ap soti nan Latibonit, li pral nan gran sid, sa vle di sid Nip, Grandans. Lè l soti, li gen pou l pase nan sid, sidès, m kwè. Epi, m poko gen pou rès pwogramasyon an, m pa ka konfime. Epi apre, se nan, li pral tabli pòs li dan le gran nò. Sa vle di nan nòdwès, nò avèk nòdès. Sa vle di, lè sa a, tout gwo travay sa yo gen pou yo fèt. Paske Ansafolè gen tout posibilite. Wòch la, se nan mòn nan l ye. Fò n mete mato pikè pou eklate wòch yo. Mete yo nan baskil, fè litoral la pou nou rebay Ansafolè. Ansafolè gentan pèdi 2 ri la, daprè sa m konnen. Pou nou reba l ri li, epi li, oditè a pale de pon, fò m di l ke pon sou larivyè Dèba a, li rekòmanse konstwi. E kontra sou pon rivyè Bak Sentàn nan tou rivyè Ansafolè a, kontra pon sa a, li fèt. Men kounye a n ap travay, nou gentan idantifye 41 pon anndan peyi a. N ap tann yon rapò disi semèn pwochèn sou tout pon ki gen nan peyi a pou nou kòmanse fè pwogramasyon sou sa ki pi enpòtan yo. Pa egzanp, nan wout lè w pral Obòy, gen pon sou rivyè Zoranje, li menm n ap mete l nan pwogramasyon tou pou l fèt, paske fò nou pèmèt lè w antre Kafou Jòf, ou ka al soti Lenbe si w pral Okap nan bon wout. E m ap anonse yo tou ke wout Kafou Jòf Ansafolè a, nou pran chaj. Nou pa piyite, paske yo pa, se yon wout nan tout pwojè bayè nou yo, nou pale de Bank Mondyal, BID avèk Inyon Ewopeyèn, yo pa enskri wout sa ladan l. Men mwen menm kòm chèf deta jodi a, ki se yonn nan viktim de wout sa, e m te di nou lè m t al nan kanpay nan Nòdwès, pa pale m de wout Kafou Jòf la. Mwen menm mwen pran desizyon, m ap derape l an reji. Leta dayè, fò m di sa, nou gentan nan wout la deja la, n ap fè relve topografik, devyasyon k pral gen apati de 5 kilomèt apati de Kafou Jòf pou n al pase wout la nan mòn nan, paske konnen gen rivyè, rivyè Labranl ki te pran wout la an 2008, n ap evite pase tou pre rivyè a, n ap fè 10 kilomèt pou n, se tankou n ap antre di Bedou pou n al tonbe anba pye mòn Lakrèt, n ap fè 10 kilomèt sa a an montay. Se sa n ap fè kounye a pandan m ap pale avèk nou la a. Se relve topografik yo k ap fèt pou nou kòmanse apati de ete k ap vini an, sa vle di de gran vakans lan, nou mete men nan debleyaj epi nan ranbleyaj 10 kilomèt sa a, epi pou n amelyore wout lan tou, paske moun yo nan sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, wout Kafou Jòf Pòdepè a jodi a, se yon wout ki enpratikab, nou konn sa. E pou nou pase nan lòt tèm yo, nou te vle pale de konstriksyon wout nan peyi a, nou kòmanse sou, nou pale de Ansafolè, Kafou Jòf, men fò n di tou n ap travay sou wout Kay Jeremi aktyèlman. Nou gentan asfalte plis kon kilomèt nan wout sa a. Manke 20 kilomèt pou asfalte sou li. Anvan fen mwa jiyè, n ap asfalte premye 5 kilomèt ki soti nan zòn Kanperen pou ale nan Kafou e pou antre So Matirin nan. N ap fè premye 5 kilomèt sa a. Apre sa, gon yon pati nan wout la ki an trè movèz eta tou, ki soti devan lotèl la, la Cretonne Okay, pou rive jis bò ayewopò a. M ap pale de ayewopò Labòd la. N ap asfalte tout sa tou. L ap fèt. E sa yo se de travo ke n ap fè pandan ete a. Sa vle di, moun ki moun Jeremi, yo konnen ke e moun Okay tou, gen 7 e 5, 12 kilomèt wout sa k ap gentan pare. E si nou pa jwenn kout men pou rès 15 kilomèt la, sa vle di pou n pran de Bomon pou rive jiska Wozo, n a pral mete men ladan l pou n travay ladan l rès 15 kilomèt la, paske nou menm se yon pèp ki ban nou pouvwa, nou la pou n travay pou ou. Sa nou jwenn kòm ekipman yo, n ap mete yo an fonksyon, se menm jan n ap mete yon izin asfalt an fonksyon la aktyèlman nan Kanperen, se yon izin asfalt ki ka pwodui 1 kilomèt asfalt pa jou. Sa vle di n ap fè l apati de fen mwa jen an, izin nan ap derape. Men se yon izin ki te la, gen yon lòt izin tou ki atè nan zòn Taba, n al jwenn li an bon raje ki pou Leta tou. Nou pral pran izin sa, nou pral enstale l nan rivyè Lakil sou wout Pòdepè a. Se yon jan pou n gen asfalt ki pare pou lè nou kòmanse fè wout lan, pou se pa nou n al kase tèt pou n jwenn asfalt la, paske izin yo se de izin ke lajan pèp la t achte, nou deside enstale yo pou n fè travay pèp la. Ann pale de ranfòseman enstitisyon nan peyi a. M wè gen anpil moun ki pale de pwoblèm tè ke yo gen ann Ayiti. M te vle se lè m ap pale de ranfòseman enstitisyonèl la m pale de sa. Pi gwo gangrèn peyi a jodi a se kòripsyon an. E kòripsyon an li atake tout enstitisyon yo. Lajistis ki sipoze yon pouvwa, e m kwè nou tande ki sa k pase nan semèn sa a. Gon komisè gouvènman, yon sibtiti komisè gouvènman ki nan prizon. Sa vle di, l al fè sa k pa sa. Yon moun ki la pou pwoteje moun, epi se li menm k ap fè sa k pa sa. Nan nivo gouvènman an, paske komisè gouvènman yo depann de gouvènman an, nòmalman, gen desizyon ke minis jistis lan pran pou yo mete misye nan prizon. Men èske nan nivo CSPJ, paske jij yo pa depann de gouvènman an, jij yo depann de CSPJ, mwen panse ke avèk sa m tande jodi a nan radyo a, mwen menm kòm prezidan, je suis le garant de la bonne marche des institutions. Mwen la pou m garanti bòn mach enstitisyon yo. Mwen pral fè yon rankont an ijans avèk prezidan CSPJ an kon m tounen la a, pou m mande yon eta dè lye sou pwoblèm dyaspora a ki pa kab gen yon ti tè nan an Ayiti, lè l genyen l, pou m konn nan ki kondisyon ke jij pral vòlè tè, ke polisye pral vòlè tè, paske mwen di l, mwen la a, pèp la ban m pouvwa a, li pa ban m pouvwa pou m kite pèsonn fè sa k pa sa. E paske se mwen ki pi gwo chèf nan peyi a, m pa ka gen moun k anba m k ap fè sa k pa sa si mwen m p ap fè sa k pa sa. Sa vle di m klè ke m ap mande yon reyinyon an ijans avèk prezidan CSPJ an, ki se li menm ki pi gwo chèf nan lajistis, pou pouvwa jidisyè a vin ban nou eksplikasyon kouman jij ka akonpaye de polisye pou y ale nan sa k pa sa, pou y ale sou tè moun. Paske mwen, mwen di tè, fòk moun rive respekte pwopriyete moun nan peyi a. Nou pral fè reyinyon sa toutswit, mwen di oditè a l ap gen pou l jwenn repons paske CSPJ menm jan nan nivo polis nasyonal genyen yon seksyon ki travay sou afè lè yon polisye fè sa k pa sa se lenspeksyon jeneral de lapolis. Mwen konnen gen yon enspeksyon jeneral de lajistis tou e m pral pale avèk prezidan CSPJ a fòk enspeksyon jeneral lajistis lan nou mete l sou pye pou ke lè yon jij fè yon enfraksyon yon jij se pa Bondye w ye. Ou kab, lè w fè yon fot tou, fòk gon yon kote ki kapab di w fè yon fot e yo rele w ladan l. Se sa pwoblèm. Pa gen pèsonn ki odsi de lalwa. Mwen menm, mwen prezidan, m pa odsi de lalwa. Mwen konnen gen de bagay ke m pa gen dwa fè. Menm jan tout sitwayen nan peyi a, kèlkeswa ran w, kalite w, ou konn gen bagay ou pa gen dwa fè, tankou fouye men w nan tè moun, fouye men w nan lajan k pa pou ou, tiye moun, bagay sa yo depi w fè yo, lajistis ap sèvi kont ou. E n ap pase nan yon lòt tèm ki se imigrasyon. M konnen Piman te pale de sa, de tps la. Nou menm nou te fè devwa nou. Otomatikman ke nou te tande sa, se pa non sèlman nou ekri non, men nou te fè lòbi gouvènman an nan nivo Washington. Ki fè ke depi lè nou, nou menm nou te konn anvan tout moun desizyon an pral pran nan debi mwa jen, lè yo wè desizyon an te pran. E nou te konnen ke gouvènman ameriken t ap bay 6 mwa avèk posibilite pou rive 18 mwa. Men fò n di l tou, nou menm nou chita avèk wo wo responsab yo, paske fò n pa bliye, Ayiti pa on savann, se on peyi l ye. Jodi an, peyi an gon prezidan. Lè gon pwoblèm, se nòmal aske mwen menm mwen rele kabinè prezidan Trump, m pale avèk li. E m pale avèk kabinè a, se pou sa nou wè sekretè deta e sekirite enteryè Etazini an, e nou vle pale de sekretè deta Kelly t al ann Ayiti, nou chita pale avèk li, e yè nou gen yon rankont avèk vis prezidan ameriken an plis e sekretè deta Tillerson, se sou sa n pale pou n konnen ke jodi an gen 60 mil moun, se pa yon kesyon de ta di pran demen maten pou voye 60 mil moun ann Ayiti, e moun ki te lekòl, paske moun yo gen 7, 8 an depi yo isit, moun ki gentan fè etid yo nan peyi a, moun ki pwofesyonèl k ap travay, moun ki konstwi, moun ki gen pitit, gen de patikilarite, paske m vle pou tout moun konnen, yon moun ki vin nan yon peyi, ou pa vin regle anyen, se krim ou vin fè. Se nòmal, depi gen depòtasyon, premye moun y ap pran yo, pran yo voye w ale. Men ou vin regle sa k bon, e tout moun konnen pèp ayisyen se yon pèp ki entèlijan, lè l kite lakay li, li vin yon kote, li debouye l, li konstwi vi l. Moun sa yo, mwen vle di yo ke yo gen yon prezidan k ap defann yo. Se pa kesyon de moun k ap pale adwat agòch, se Leta ofisyèl nan peyi w k ap defann ou. Nou la pou n defann ou, paske jodi an, jan m te di l yè nan televizyon, se tankou se yon kritik lè m di Ayiti, nou gen de travay pou n fè, si pou nou, moun yo se Ayisyen yo ye parèy nou. Si yon peyi deside di ke ou p ap kenbe yo, alò se pou m di se pou m al kite yo al ere, m pa ka di sa. Se pou m prepare peyi a pou kreye kondisyon pou pitit li kapab tounen lè yo vle. Men, mwen menm, mwen la pou m defann dwa yo, paske se te yon, se te yon posibilite ke yo te bay tout 60 mil Ayisyen sa a pou yo te vin nan peyi Etazini, pou yo te jwenn yon rezidans tanporè. Mwen menm, m ap defann yo, m ap defann yo jiskaske sa kaba pou ke dwa Ayisyen respekte nan peyi Etazini. Lòt tèm ki enpòtan nou vle pale, fò n pale de imaj peyi a tou, mezanmi. Nou menm, nou tout se Ayisyen. Chak tan, ann pran egzanp Etazini. Gade ki sa k pase avanyè la nan yon stad bizbòl, yon moun antre avèk zam. Jodi an nou genyen yon congressman e m voye tout senpati m bay Kongrè ameriken an, m voye senpati mwen bay prezidan Lèzetazini, tout ofisyèl yo ki jodi an yo ap pase yon moman difisil avèk congressman nan ki nan eta kritik. Men, se ensekirite l ye, lè yon moun antre avèk zam e l fè dega sa yo. Men ann Ayiti, depi gen yon ka, se tankou se lemond ki kraze. Se pa di m di ke gen dwa gen moun ki mouri nan peyi a. Non, pa gen dwa gen sa. N ap travay pou n anpeche sa. Men jodi an, pou imaj peyi an, lè nou menm nou nan peyi etranje e moun travayè de laprès yo tou ban nou kout men pou imaj peyi a, pou n kenbe l, pou n gon meyè imaj Dayiti, se sa k ap pèmèt ke nou atire envestisman, nou atire touris al nan peyi a. Pou enfrastrikti agrikòl yo, nou tout wè nan Latibonit sa m kòmanse fè. Mwen kwè ke nou wè imaj yo sou televizyon. Dayè, m ap anonse nou ke m ap travay di pou ke nan yon avni trè pwòch, televizyon nasyonal ka sou Comcast. N ap travay sou sa. M ap travay sou sa seryezman paske m panse nan dyaspora a, gen anpil enfòmasyon ke nou bezwen genyen, se sou chèn ofisyèl peyi a pou n genyen l. Paske medya deta yo, peyi Dayiti gen yon chèn televizyon ki rele Télévision Nationale d'Haïti, li gen yon stasyon de radyo ki rele Radio Nationale d'Haïti, sa se medya deta, e li gen yon jounal ki rele jounal L'Union. Nou pran desizyon pou tou le 3 medya sa yo nou mete yo an fonksyon pou nou rive genyen enfòmasyon gouvènman an. Paske enfòmasyon ofisyèl gouvènman an, fò l gon koulwa ofisyèl pou l pase. E se koulwa ofisyèl sa a ki rele televizyon nasyonal, ki rele radyo nasyonal, ki rele jounal L'Union ke enfòmasyon sa yo ap gen pou yo pase. Paske n ap fè anpil travay an matyè denfrastrikti agrikòl, nou gentan kire 197 kilomèt kano dirigasyon nan vale a. Nou gentan kire 87 kilomèt kano de drenaj nan vale a. Fò m di, fò m di klè ke kano drenaj yo, aktyèlman, nou prèske a 50 pousan nan yo. Men n ap fini yo fen mwa a. Nou p ap kite on travay ke n pa fè nan vale a. Wout agrikòl, nou t al nan vale a pou n te fè 100 kilomèt wout. Nou gentan sou 220 la kounye a. E m panse ke n ap rive a prèske 300 kilomèt. Paske gen anpil wout ki pa t janm fèt. M pran egzanp, moun Lestè k ap tande m la, genyen lè w prale Osous, ou antre, lè w fin kite Kafou Machan, ou antre adwat, lè w fin kite lise a, anvan w antre Lestè. Moun Osous k ap tande m la, pa t janm gen pèsonn Osous ki te gen wout. Jodi a, nou fè wout la rive jis anba nan anbouchi a. Poukisa? Se paske gen jaden nan tout zòn sa yo. Depi se kote ki gen jaden, fò peyizan an, lè l fè rekòt li, fò l gen wout pou l pase ak rekòt la. Nou pot dlo sou tout vale Latibonit lan e nou fè wout nan tout vale a. Sa vle di, sa n t ap di nan kanpay la, se li menm jodi a n ap fè. Gen anpil pale anpil, paske nou konnen ke ou nan politik, ou pa fè inanimite. Gen anpil moun k ap di sa k pa sa. Men nou menm nou klè, kote n prale a, se la n prale. Wout nou, nou prale ladan l dwat. Nou pral mete tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm pou pèp sa a ka jwenn yon lavi miyò. E nan Gran Sid, lè karavàn nan pral derape la a, nan fen mwa a, nou pral kire tout rivyè, m pa di prèske non, depi se yon rivyè k ap bay pwoblèm, pran depi Leyogàn pou rive jiska Tibiwon, pran depi Leyogàn pou rive jiska Lèziwa, n ap kire tout nèt. Depi se wout ki pa bon nan rejyon Sid la, pran depi egzanp wout Kavayon ki al tonbe sou Baradè, pran wout Baradè pou tonbe sou Peti Twou de Nip, pran wout Ansavo an pasan pa Ano pou al tonbe Vye Boudaken, pran wout Lazil, wout Plezans di Sid, n ap manyen tout. Nou pran wout lè w rive Dichiti pou rive nan Kafou Zaboka pou al tonbe sou Pestèl, lè w sot Pestèl pou al tonbe sou Koray, ou sot Koray pou tonbe Kafou Chal, n ap manyen tout. Wout Abriko pou al Dammari, lè w soti Abriko pou tonbe Dammari, n ap fè yo. Wout Jeremi pou tonbe Abriko, n ap mete men nan yo. Pa gon wout nan Gran Sid la n p ap manyen. Litoral yo, nou pral travay pou n pwoteje yo. Tankou Pò Sali, vil sa a prèske disparèt paske litoral li a kraze nèt. Nou pral travay pou n pwoteje yo. Moun Okay k ap tande m la, rivyè Laravin di Sid ki pran yo, chak tan lapli a krache, Okay anba dlo. Nou pral travay pou n drene Laravin di Sid pou ke sa pa rive ankò. Nou pral travay pou ke kay konstwi nan tout seksyon kominal kote moun yo gen kay yo k kraze. Dayè nou gen yon pwogram n ap monte, se yon pwogram pou nou wè, gen yon premye kay nou fin valide an konsèy dè minis. Men gen yon dezyèm teknoloji ki parèt la a, gen yon gwoup jèn nan zòn sidès ki fè yon kay avèk gabyon. Lè m di gabyon pou yo konprann, gabyon ke w konn pwoteje rivyè a, avèk anpil wòch ki genyen jodi an nan depatman Sid la, dayè se youn nan depatman ki gen plis wòch nan rivyè yo. Nou pral itilize materyo ke n te genyen, sonje sa m te di nou nan kanpay la, sa k sa w genyen pou rezoud pwoblèm ou. Nou pral itilize yo pou n fè fakilte dè syans, m ap pale de fakilte de jeni sivil anndan peyi an jeneral, pou yo travay avèk CNIGS, ki se Sant Nasyonal Denvestigasyon Jewospasyal, pou yo travay avèk EPPLS ki la, ki reskonsab lojman sosyo, pou yo travay avèk UCLBP, ki reskonsab batiman piblik, pou nou valide yon konstriksyon, pou ke konstriksyon fèt, kay fèt pou tout peyizan. Menm jan nan Chadonyè, moun Chadonyè fè demann pou deplase vil la pou yo pou ale vè mòn nan. Nou kòmanse travay, nou gen plan yo deja pou ke viyabilizasyon fèt, konstriksyon kay yo fèt pou ke Chadonyè nou deplase l. M ap di tout moun k ap tande nou, ki la, ki nan Etazini, oubyen ki nan lemond antye, karavàn chanjman an se yon konsèp li ye. Konsèp sa a, se pou n al mennen Leta tou pre pèp la. Se wòl nou, se pa yon lòt, de lòt moun nou pran vin met anndan Leta a, se moun ki ap travay nan Leta a deja. Yon sèl bagay, lè yon anplwaye Leta kite zòn kote l te konn travay pou l al travay nan lòt zòn, lalwa di fò w peye l pèdiyèm. Se sa k fè, pa egzanp, nan Latibonit, nou tande gon bidjè 197 milyon goud, se pou peye pèdiyèm avèk pou achte gaz mete nan ekipman yo. Sa vle di nou klè, nou derape, nou te di li, nou derape karavàn nan premye me 2017, n ap antre karavàn nan 6 fevriye 2022. Lòt prezidan an k ap vini 7 fevriye 2022 a, si l vle, N a pase l mayèt karavàn nan, l a kontinye ak karavàn nan. Paske karavàn nan, nou pral fè baraj nan tout peyi a. Nou pral sere dlo a pou lè gen lapli k tonbe, pou moun yo se pa anvayi yo anvayi, se dlo a pa anvayi moun yo ankò. Kounye a dlo a nou sere l pou n sèvi yo. E nan 197 milyon on goud lan, fò n klè avèk moun yo, nou poko depanse 50 pousan nan lajan an. Sa vle di, lontan, mwen te wè yon plan pou Vale Latibonit, travay n ap fè a, e m mande mesye kominikasyon yo pou yo voye dokiman yo Miami pou Piman Bouk wè yo, pou mwen pale avèk nou de yo. Lè mwen wè yon dokiman kote pou travay sa yo m ap fè a, dokiman an di ke nou te bezwen 2 zan, nou te bezwen 60 milyon dola. Se yon bayè de fon entènasyonal ki te prepare l. Nan mwens ke 60 jou, nou fè tout travay sa a e nou fè l ak mwens ke 3 milyon dola. Men lè nou pran ekipman Leta, nou mete l o sèvis de pèp ayisyen. Vwala, chers amis des ondes, nan kèlke minit nou pral tèmine. Prezidan gen pou deplase. N ap pase 3 ou 4 minit ankò. Nou gon ti spot. Konnen sa gouvènman ap fè. Konnen sa gouvènman ap fè, se. E n ap pwofite okazyon sa pou n salye chèf kabinè ou, mesye Wilson Laleau. N ap salye minis afè etranjè lan ki la tou, mesye Rodrigue. N ap pwofite salye tou tout zanmi ki deplase ansanm avèk nou, konsil jeneral Miami an ki la. N ap pwofite salye tou konseye espesyal prezidan, mesye Zéphirin Adouin. E n ap pwofite espas sa tou pou n salye tout zanmi ki deplase ansanm avèk nou la. E n ap salye tou doktè Myriam Voltaire, se madanm Piman Bouk, e Daniel Joseph ki la ansanm avèk nou e tout ekip la. Antouka, prezidan Jovenel Moïse, nou di w mèsi. Si w ta gen yon dènye mesaj, yon dènye mo pou tout zanmi nan dyaspora k ap koute w koulye a la, kisa l ta ye? Avan dènye mo a, Bert, m t ap bliye sa, moun Okap yo, Ekselans, moun yo di yo, yo te kraze kay yo, Leta pa janm dedomaje yo, Piman pale avèk prezidan pou nou menm. Moun Okap m fè mesaj nou pase, epi mwen menm tou Ekselans, mwen se moun Obòy, m kontan anpil ou brake kamera w sou Obòy, ti bouk Obòy, m konnen w fè tout zòn yo, egal pami diri, ti wòch goute grès, Obòy se lakay mwen, nenpòt ki travay w ap fè pou lavil Obòy prezidan, ayayay, se tout pèp Bònerèz la ki di w byenveni andedan salon lakay yo. Mèsi Piman e map di moun Okap ki genyen konstriksyon ke yo yo panse ke leta te kraze, yo konnen ke nan nan leta a se sa yo rele gen kontinwite. Si yon moun konnen ke leta te kraze kay ou, ou gen papye nòmal pou tit de pwopriyete pou kote leta te kraze a, si gen de demach legal, paske nou di l nou la pou nou ranfòse enstitisyon yo. Sa vle di nan ranfòseman enstitisyonèl nou gen pou nou fè a, nou la pou leta a, se pèp la la pou l pwoteje, ke li menm li ale devan ak ki de dwa avèk papye li pou rezoud pwoblèm li. E n ap di tout moun k ap tande m la, mèsi, s on plèzi pou nou. Nou te nan mikwo Piman Bouk, nou t ap pale radyo pèp la, tout moun t ap koute, sa fè nou plezi. M ap di nou pa pran pasyans. Menm jan nou te fè kanpay la pandan nou te isit la, pa bliye se nou ki te fè kanpay la. Menm jan an m ap mande nou kominike avèk moun yo anba a pou mwen, pou nou di yo ke prezidan sa a se yon prezidan ki vin sèvi pèp la. Pou nou ede m fè travay la pandan 5 an, paske jan m di nou travay la pa fasil, kòripsyon an wo anpil e fòk nou kwape kòripsyon an pou nou jwenn lajan pou nou devlope peyi a. Mèsi anpil. Thank you, Mr. President. I have Mr. Rick Santos. He's the general manager of the radio station. He want to say hi to you. And also, Mr. Rick Santos. Good morning, kesyon m gen pou prezidan Jovenel, mwen mande Jovenel kisa lap di avèk majistra Wilson Jeudi avèk Rony Colin. Ok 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 manmi radio piman bouk oditè bonjou. Bonjou e kesyon m gen pou prezidan m ta renmen pou l te fè wout gwayavyè a pou nou senmak. Ah depi prezidan pa gentan fèl manmi mwen menm map fèl pou Toyota of North Miami oh good morning Wilham. Good morning piman, good morning prezidan e avèk respè e nou wè andedan chaje avèk moun E nou di nou p ap gentan fè tout sa ke nou pou ta fè. N ap di moun yo ke fwa sa se bon Jan Chaben an, se pa chinwa japonè a la. Nou pral nan dilè a dirèkteman. Rele Chaben nan 7 86. Restoran Bakery Piman Bouk, la radio.